fwa, man, woy. Kyèt, man. Yo, yo, bèl enfant, sa w gen la? Yo, Steven G, man. Sa w gen la, man? Sa w gen la? Yo, avè fanatik mwen m ap pale la, man. Nou konnen, man, moun yo pa vle abòne a chanèl la, man. Se si m vle fè nan tèt mwen fwa, man. Se Steven G, man. Poze w, monchè, poze w. Ay, di w konnen, moun yo pral fè sa, man. Ou pa konprann, non? Yo, moun yo pa pataje videyo yo, gade, yo pa pataje l, man. Moun yo pral fè sa, monchè. Pran pasyans, man. Moun yo pral fè sa. Men, Steven G, se ou di m y ap fè sa, wi, man. Non, moun yo ap fè sa, monchè. Ou sè, Steven G? Moun yo poko, ou pa konprann, non? Moun yo poko, ou pa konprann. Non, pa bezwen, wè, monchè, poze w, poze w. M ap pran pasyans, men, kòm ou di m. Ebyen, mezanmi, nou wè, m ta pral kriye, e Steven G konsole m. Mezanmi, pa neglije al fè sa, paske m t ap mouri sou kont nou. Epi, mezanmi, e Steven G ban m kouraj. Li di nou n ap fè l pou mwen. Pataje l non, souple. Enben, oke, mezanmi, sa gen nou gen Steven G avè nou, ki se aktè pa nou. Ya Steven G, depi jodi a, prezantasyon fèt. Si w bezwen konn lòt bèy ki pral fèt, abòne epi pataje videyo an pou m pa kriye ankò, pou m pa kriye ankò. Epi wè, nan semèn k ap vini la, nou gen Steven G ki nouvo veni sou chanèl sa, ki pral fè anpil lòbèy. Ou menm ki ta renmen wè lòbèy sa yo, m ta konseye w abòne. Waw! Si w pa abòne, ou p ap ka wè Steven G. E Steven G, kisa w ap pot pou moun yo? Pale! Non, sa m ap pot pou moun yo, bon, m ap di moun yo al abòne. Ou konprann, al abòne, m ap di konnen. Bon, si nou vle wè lòbèy ke m pral pete, al abòne. Enben ok, mezanmi, Steven G, m pa ka konsole m non. Non, non, mèt poze w. Enben ok, e Steven G di m mèt konsole m, mezanmi, nou al abòne avèk chanèl la, epi nan semèn lendi a, e Steven G pral pot bagay pou nou. Misye wè la ekri yon bann feyton, m jis mande misye sa k nan tèt li a, si sou kann tenè li ye. Li tèlman kapte videyo e feyton, li pral lage pou nou. Epi mezanmi, abòne, abòne, si nou bezwen wè sa Steven G pral fè sou chanèl sa, abòne. Mezanmi, m pran kouraj wi. Wè depi jodi an, depi jodi an, m pa fout gen mezanmi sa ankò, m pap tiye tèt mwen paske nou pral abòne.